Barcelone ofisyèlman poze kandida l pou Lig dè Chanpyon ane sa, fanatik foutbòl mwen yo. Barça nan yon match tèt chaje genyen ekip Paris Saint-Germain an nan fyèf yo 3 gòl a 2 nan kad kar de final ale Lig dè Chanpyon edisyon 2023 2024 lan. Mesye pa gen moun jodi an ki pa sezi wè ki kalite foutbòl ekip Xavi Hernandez lan yo pwopoze jodi an. Se te ekstraòdinè. Raphinha mete tout moun dwèt sou bouch. Mesye, nou pral fè yon ti pale de match foutbòl sa a, nou pral analize sa n te wè. Kylian Mbappé mesye, tout moun t ap tann, pase konplètman akote. Nou ta pral jwenn sèl grenn chout Mbappé nan match foutbòl sa a, se te nan adisyonèl. Mesye, m pral pot detay, sèlman m ap envite w tanpri, kite w fè yon ti pataje, abòne ak chèn ou pou pa rate anyen. Pa bliye tou kite yon grenn like nan video sa. Bon mesye dam sak genyen? Ebyen sezisman mesye, sezisman ekip Xavi Hernandez lan bay tout moun jodi an, lè lal genyen ekip Paris an kont tout atant 3 gòl a 2 nan Parc des Princes lan jodi an, nan fyèf Paris. Yon stad kote ke menm lè te gen Messi, Iniesta an 2017, Barça t al pran 4 0 mesye. Ebyen tout moun sezi. Sak pase jodi an la jiskaprezan moun poko ka konprann sak genyen. Bon anpil nan nou konnen Barcelone dènye moman sa yo son ekip ki te m ka di a la deriv. Yon Barcelone ki te rete sou tanto 2 zan la pat menm ka rive kalifye pou uityèm de final. Barça rive nan kare de final se apre 4 an. Ebyen anpil moun te konnen se te yon ekip Barça ki te totalman an kriz. Sitiyasyon ekonomik klèb lan li pat bon. Se sa ki fè Barcelone te oblije gen plizyè gwo eleman enpòtan tankou Messi ki te oblije kite ekip lan. Barcelone pat bon menm mesye. Ebyen mesye jodi an pou ane sa Barcelone voye yon lòt sinyal mesye. M ka di kounya Barça yo poze kandida pou Lig dè Chanpyon ane sa. Nou konnen jodi an se te kare de final ale Lig dè Chanpyon ki t ap kontinye. Apre 2 match nul ki te genyen ann di yè yo, Real ki te fè 3 gòl patou, Arsenal ki te fè 2 gòl patou avèk Bayern. Jodi an, Barça te gen randevou lakay Paris. Pou match foutbòl sa, antrenè yo te fè chwa sa yo, menm sistèm nan, 4 3 3. Bò kote Barcelone, yo te kòmanse nan gòl la avèk Marc-André Ter Stegen. Te gen pè santral sa yo, Cubarsí akonpanye de Ronald Araújo. Adwat te gen Jules Koundé, agoch te gen towo sa k te rele Joao Cancelo. Anndan tèren an, Xavi te jwe avèk Sergi Roberto, Gundogan, Frenkie de Jong. Epi atakan yo te genyen ti Lamine Yamal, Lewandowski, epi Raphinha. Bò kote PSG rapidman te genyen Donnarumma, Hernandez Beraldo nan pozisyon santral lan anndan defans lan, Marquinhos adwat, nou konnen pa t gen Hakimi, agoch te gen Nuno Mendes. Anndan tèren an, Vitinha, Kang In Lee epi Fabian Ruiz. Devan an, Marco Asensio, e Mbappé Kylian epi Ousmane Dembélé. Mesye, rapidman, match foutbòl lan demare avèk Paris Saint-Germain ki lakay yo, yo gen soutyen douzyèm òm yo k ap pouse yo. Demare avèk gwo presyon. Barcelone te gen anpil difikilte pou sòti ak balon an. Nou te wè ekip Paris an te fè, m ka di yo te fè katye yo devan defans Barça. Se te soufrans total pou Barça lè w pran ann di 10 premyè minit yo. Pa la swit nou wè Barcelone vin parèt plis libere, nou ka konprann. On ekip fè tout tan sa pa jwe kar de final, ebyen presyon an te enòm, Barça vin libere e apati de 15 yèm minit yo, Barcelone pran match foutbòl lan totalman nan men ekip Paris Saint-Germain an. E se la mwen menm m ap di ke Xavi Hernandez mesye, e on dirè ke li te gen rezon lè l te di se te tan l te manke pou nou wè ekip Barça. Mesye, soti m ka di 15 yèm minit m ap pale nou la, Barcelone pa kite ekip Paris an respire. Apa sèl ti grenn aksyon yo ta pral jwenn avèk Kang In Lee an, frap sa ke Marc-André Ter Stegen te pran e san pwoblèm. Barça anchene plizyè gwo aksyon pou te louvri skò lan. Avèk Raphinha, m sonje 20 tièm yo. Yo ta pral jwenn yon lòt kout tèt ankò avèk Lewandowski. Barça tèlman te gon alèz mesye, foutbòl tiki-taka, mesye Barça m ka di Xavi Hernandez misye enpoze stil Barça jodi an. E pou mwen match sa nan karyè Xavi antanke antrenè k ap antrene Barça, sa se yon match istorik. Paske foutbòl Barça pwopoze a, menm si m ka di apati dezyèm mitan te vin gon feblès anndan tèren an e rapidman Xavi pral korije l. M pral di nou sa m te wè. Ebyen, lè pa egzanp, antrenè Paris an, misye wè li vin tèlman difisil pou yo kòmsi sikilasyon bal lan pou yo menm yo fè jeu egal la avèk Barça. Dezyèm mitan nou pral wè, misye rapidman kouri fè chanjman. Kote misye moute Barcola, ou santi agresivite a menm Paris pat genyen l ditou. Mbappé dabitid m konn wè ki konn toujou ap fonse, toujou nan tranzisyon an. Jodi an mesye m pa konnen sa k pase, Jules Koundé tounen sipèsta nèt, Koundé byen jere Mbappé, m ka di Araújo, nèg yo gon yon konplisite antre yo pou yo make Mbappé alèz. M sot di nou sa nan entwodiksyon an mesye. Mbappé tèlman pa alèz nan match foutbòl sa, misye fè yon grenn chout nan match lan jous nan 92 èm minit. Apre sa, se te Dembélé m ka di ki te plis vivan nan atak Paris an. E dayè se li menm ki ta pral egalize. La ankò mwen menm, m te gen yon ti pwoblèm avèk, m ka di, anndan tèren Barça. Te vin manke nan konsantrasyon. Frenkie de Jong, bon, se sa k fè ofinal Xavi te oblije al retire l nan match lan. Gon kote misye te manke, kòmsi misye te dekonekte. Se menm misye ki fè erè an, e ki pa gintan kouvri. La, m garanti w, nan yon match konsa, yon nèg tankou Gavi l ap chire nan pye Dembélé. Si yon nèg t ap swiv byen aksyon sa, ou wè Frenkie de Jong misye ezite, li pa menm chire nan pye Dembélé ki li menm fè fent lan, misye fè kwoche an, li mete yon frap avèk pye goch li, gòl, e misye chofe gòl li alèz, gen, m ap gade nan laprès espanyòl k ap pale de sa ki di misye soti nan Barcelone ane sa pou l chofe gòl lan konsa, li manke respè, men li fete gòl li alèz. Epi rapidman, Paris pral jwenn dezyèm gòl yo avèk towo sa k rele Vitinha, la ankò mesye yon bèl faz de jeu, Mitan tèren Barça yo an reta ankò nan makaj lan. Frenkie de Jong te genyen towo sa ki t ap jwe agoch la ankò e Raphinha ki pa t gintan fè premye makaj lan e sou towo sa m kwè se te Dembélé. Misye alèz, li glise balon pou Vitinha, yon 1-2 epi vwala Barça yo pran dezyèm gòl. La a mwen menm mwen te an ti kras pè m di konsa, sitou mantal lan. Barcelone anpil fwa yo pèdi e m ka di dènye ane sa yo. E 2 gwo match Lig dè Chanpyon se paske gen de bagay ki te konn rive yo lè Liverpool la pa egzanp e fin gen yon match 3 0 al pran 4 0 nan retou e kont AS Roma gen anpil bagay ki te rive lè sa mantal lan jwè konn gen pwoblèm men non Barça Xavi fè 2 chanjman rapid misye rantre kòman to sa rele ankò li rantre Pedri nan plas e Sergi Roberto epi li retire Lamine Yamal pou mwen ki pat vrèman e nan pati an reyèlman pou rantre Joao Félix. Chanjman sa yo pral pote fwi rapid avèk yon bijou de towo sa k rele Pedri an pou Raphinha. Raphinha pou mwen jodi an mesye ki fè yon match de referans. Premye gòl li an se te yon kont ki t ap mennen avèk Lamine Yamal ki santre pou Lewandowski, balon kontre l al jwenn misye, misye mete l avèk pye dwat li nan kan an ki te gen 2 moun ki t ap veye l men gadyen an te atè. Gòl. Dezyèm gòl lan ankò mesye, ti pichnèt sa a de Pedri ki li menm m wè ki chanje match lan konplètman paske Barça te t ap soufri oparavan anndan tèren an te vin pa ka reponn avèk pa Paris an. Pedri misye chanje match lan. Pichnèt lan, Raphinha choute gòl pou Barça. 2 gòl partou. Epi Xavi pral opere yon doub chanjman pi rèd mesye. Avèk sèt fwa si rantre Christensen nan plas towo sa k rele Frenkie de Jong. Epi te genyen Ferran Torres ki rantre nan plas Raphinha. Mwen menm m te gentan gen yon ti pwoblèm kanmenm avèk chanjman Raphinha paske l te nan jou l, m te anvi kite l. Dayè nou ka wè Ferran Torres misye pa remèt gran choz vrèman. Ok. Men chanjman Frenkie de Jong nan mwen te renmen l paske te manke konsantrasyon nan jwèt Frenkie de Jong nan. Christensen, ou konn sa k bèl lan? Lè pa egzanp gen yon jwè ou pa fòme pou yon pozisyon, antrenè w fè w konfyans li mete w ladan l, m garanti w bòdè m, w ap bay tout ou menm pou li. E nou ka wè misye al pran yon katon jòn, la li pa ka kite nèg la ale lè l fin fè gòl lan. Paske si l te kite l ale, li te kapab nòmalman gen pwoblèm. Misye pa menm fè yon bon 2 minit nan match lan. Gòl pou Barcelone, yon kònè ki tire, ki sòti ann di agoch pou al adwat. Kout tèt de Christensen ki pèmèt Barcelone jwenn avantaj lan, 3 gòl a 2, skò lan pa chanje, Barcelone yo nòmalman fè viktwa lan, yon bagay m ka di mesye ki trè siprenan, paske mwen menm sensèman m pat panse Barça te ka al genyen Paris lakay Paris, e sitou avèk ekip sa ki pa yonn nan pi fò Barcelone nou te konnen yo, e mesye se vrèman enteresan. E Xavi Hernandez la misye li voye yon sinyal. Xavi misye voye tou la yon sinyal pou edisyon sa. M sonje gon lè depi nan debi an, nèg ki konn tande m sou YouTube yo, M te di mesye lè m t ap bay favori m yo, lè m te met Barcelone nan favori nan 5 favori yo, gen nèg ki t ap di Gab, Barça sa wi. Ebyen jiskaprezan la, men Barça wi. Barça se vre l poko kalifye men a domisil fas Paris Saint-Germain mwen menm mwen wè sitou Barça gen moun ki pat la ki pral pa egzanp Pedri, pa egzanp gen moun ki pat ka prezan nan match la ki pral tounen, m panse chans Paris an la li vin totalman bese. Mwen m pa kwè vrèman la non kalifikasyon Paris menm a 30 pousan m kounya. Paske Xavi Hernandez on dirè ke desizyon l pran an la tèlman libere ekip la e misye vin konprann. E se la tou m panse Xavi otomatikman misye ta kalifye sou ekip Paris an, misye ap pwolonje. M panse sa, misye ka tounen sou desizyon l paske m pa ta kwè si Xavi fin mete ekip lan nan nivo sa, pou Barcelone non sèlman ta aksepte pèdi misye, epi pou Xavi li menm tou, li ta kòmsi li pa ta kontinye montre, m ka di pwogresyon l ap fè avèk ekip sa. Mesye se enteresan hein. Lè w gade avèk moun li gen yo, sitou misye pa fè gwo acha mesye. Barcelone yo chanje e mwen apresye sa. Aprè sa, m ka di mesye pou match lan, e nèg ki fè m sezi la se Lewandowski. Lewandowski m pa t panse granmoun nan te ka ban m match sa. Lewandowski te trè bon. Raphinha pou mwen se homme du match. Ou pran nan defans lan Araujo mesye. Wè la, defansè sa m konprann sa k fè m tande nan laprès Bayern prè pou ta bay 100 milyon pou li. Mesye Araujo an, misye twò fò. Gade kòman misye bwote towo a devan Mbappé. Mbappé gon kote Mbappé ap kouri antre la misye baw! Li pran l depi anlè. E entèvansyon misye yo tèlman pwòp mesye, bagay tèt chaje. Cubarsí ankò, gran match. Prèske tout ekip Barça a ofri yon bèl match. E sèlman Lamine Yamal mwen pa t vrèman wè ki te fè gran match jodi a. Epi bò kote Paris, Dembélé, misye montre li la, ok, misye fè yon bèl match. E Mbappé menm, bon, Mbappé te efase nan ekwasyon an. Bò kote Barça m t ap bliye tou Jules Koundé, misye montre jiskaprezan l ap amelyore nan pozisyon sa. Mwen menm ti pwoblèm m te gen avèk Koundé, li pa t vrèman ka ede Barcelone sur le plan offensif. E la, misye li montre gen anpil amelyorasyon. M ap gade misye ap monte, y al fè fot sou li devan, m sezi. Barcelone yo montre yon lòt vizaj e yo montre la, apati de match jodi an la, fòk yo pran yo o serye. Mesye, m ap kanpe la, kite enpresyon pa nou, se te Gaby. Pase bòn sware, ke Bondye beni nou. M ale.